nou fin fè mari m kite m, lè fini se womans n ap fè nan lari a. Epi w ap mande m kòman sa ou menm. Ou bliye se ou ki te fè mari m kite m nan kote nou prale a. Ou nan kò m toujou madam? Si m nan kò w toujou, m ap janm kite w an repo pou sa w fin fè. Ale ki kote? No, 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 no. Kòman ale ki kote a? Lakay ou nou prale. Ou tande sa m di a wi. Ebyen nou ta pral lakay mwen nou byen jwenn mwen nan wout la. Nou fin fè mari w. Ebyen retounen non. Wi. Pye lejè w fè mari w kite w oubyen w ap di nou. Pye lejè m fè mari m kite m. Ou bliye se ou menm ki te tounen pèlas nan mouda m. Kòman mwen te tounen pèlas nan mouda w? Ou twonpe tande madam. Twonpe ki bò? Kote nou prale? Ki kòman kote nou prale a? Si gon kote w prale, lakay mwen n ye wi. Se vre? Ou wè vant sa w ap gade a l gon ti bout kout k ap grandi ladan l. Sa w ap di a pa enterese m. Paske lè w te vin pran m nan, ou pa t janm di m ou te gen madanm, ou te gen ti bout kout oubyen gwo bout kout ki ta pral devlope. Bon, tankou ou menm menm madanm, ou poko gon e? M poko gon, bon m ko kole, bon m poko tache. Talè, m te avè w? Sa nou ko wè? Èske m te avè w? Si w t avè m, Bon, te gen mari w anndan kay w ap ban m lè n t al anba raje a. Kòman lè m t al anba raje a? Bon, sa k pase ankò? Ou t ap ban m deplimen epi kisa ankò? Sa fini, kisa k gen ankò? E mari m ki kite m nan epi nou menm pou n ap byen viv, nou panse mwen menm m ap kite sa pase konsa? Degaje w tounen avèk mari w, ki bagay sa gade nou ap vin pale nou de sa la? Degaje w tounen avè l. Mwen menm, sou fyèl mwen pou nou ta pase pou relasyon sa ta byen mache, e vre? Ki bò l prale a? Si bout kout gon kote pou l ale, lakay mwen. Kòman lakay ou m ale a? M konn al lakay ou deja? Ki kote w rete? W gen kay nan bouk la la? M pa konnen non, menm jan w pa gen kay la e konsa m ye. Ala fanm frekan mesye. Ala fanm je fanm chèch konsa e menm. Bebe ann ale cheri. Pran nou. Kote moun pran la? Madam lage m madam. Bout kout. Cheri ann ale. Bout kout, w ale. W a sonje sa m te di w bout kout. Kisa w te di? W a sonje. Pa moun repo w tande. Bonswa Damas. Bon epa w wè m ap pase byen sere tankou se yon moun ou pa rekonèt. Sa ki ye nou gentan. Lage l? Kòman w te vle m lage l ankò? E sa k fè w trete m nenpòt jan? Lena, hit la pa pou mwen. Si l te pou mwen, m t ap gentan konnen, Lena. Poukisa? Ou wè m rive nan moman la, m pa ka viv san prezans ou non. Kòman w pa ka viv? Menm si w pa pran pitit la, ou ka. Silvouplè. Ou mare w ki sal wi. Tenten, ou pral tchwe m? M te di w sa deja la, nèg Latibonit m ye, moun pa ka fè m anyen non. Bon m pral fè pitit pou ou, m pral tchwe w. Kounya lè pitit mwen an kòmanse grandi, kiyès m pral di k papa l? Sa w fè mayo a? Kòman sa m fè mayo a? Pase ou pa bò kote m, ou vire do kite m, m jis bezwen mayo a pou lè m pa wè w, epi pou m pran sant li, pou m santi m alèz. Men ni. Anvan w rive sou li, w ap debouche l, ou vide l nan men w, epi pou w ka bay misye lamen. Men a kondisyon, pinga w bay pyès moun lamen sou wout la ni pa lamoun. Se avè l sèlman pou w annafè. Sa vle di, si ke m pale avèk moun nan wout la, tout bagay ap gate? Wi, l ap gate, se pou li misyon an ye, l pa pou lòt moun. Ou pa gen dwa pou pale avèk lòt moun. Men pa gen pwoblèm. Ou mèt ban mwen. Se pa pou m fè l mal non. Se jis pou l ka rayi m plis ki fè m ap fè sa. Dekwa pou n ka viv ansanm. Oh, wi bon e dèyè sa nou ye. Bon mwen menm depi kounya la m te sipoze ap viv avè w deja. Men ok cheri, m ap rann sa posib dekwa pou m ka wè w se pa m. Paske m ap soufri de sa anpil. Li lè li tan pou te gentan nan men m deja. Enben ok, kòm ou fin pale, so m ap bat pou m aplike tout sa ou di m yo, dekwa pou m kapab egzekite misyon. Ebyen mwen m ap tann ou, se repons lan m ap tann. Mèsi, pa gen pwoblèm. M pa ka viv san ou non. Adje fanm nan mesye. Ou genlè panse se bagay blag, ou wè malgre bout kout pran pitit la. Lè l bò kote m, m santi m pa alèz ditou. M jis bezwen mayo w pou m ka santi m alèz. M genlè ap fouye yon tou m antere tèt mwen. Laza rele m, Laza rele m tonbe sou ren. Doktè s. Kèt! Sefora bò kote m l ap ban m pwoblèm, ou menm ankò bò kote m w ap ban m pwoblèm. M panse w t ap chanje wi, epa w vin pi mal. Melena pa bon vre. Wouch! Ou kwè kot tant Veve l pran bagay sa non. Paske m pa janm wè tant Veve a nèg. Men yo di Elena pa pale a nèg la. Fò m al rele tant Veve pou m pale l. Jan Damax t ap fè stil sou mwen, kounye a se mwen k pral fè stil sou Damax. Paske travay mwen byen fèt, se rezilta m m ap tann. M voye Pamès al regle misyon an, e l pa ka, sa m bay fè a l pa ka pa fèt byen menm. Pou Pamès, se mal. Men poukisa w fè sa menm la? Bagay yo kòmanse dejenere wi. Sefora bò on bò, Elena on Kounya men l di pitit e pou mwen l bezwen mayo. Kounya la e ka kèk plan, kèk moun ki ba l konsèy la di fò l pran mayo m pou l al fè m mal wi. Ay fanm toujou gen kou anba men yo. Li vin sou mwen konsa. Fason m ka pou l ka m pa okipe w tande. Mache, m pa bezwen konn sa w ap di a. Pou jan w nèg repouse w kounya se ou k ap mache dèyè l. Ou pa konn wont, ou pa gen nen nan figi w. Fanm ki non, fanm ki non, mache, mache. Se fanm ki non. Kounya pou w ap mache dèyè nèg. Kounya pou w ap mache, se la nan raje sa pou vin pran pou w ap pale a gason. Mache, mache, mache. Sa l gen la tant Veve? Tout jounen y ap repouse l, yon nèg ap repouse l kounya pou l al chita nan kwen sa pou l ap pale avèk nèg la. E vre Lena? Mache, mache, mache! Ou fè l vre? Manman pa bon, genlè w pa konn se fanm ki non. W ap mache dèyè gason konsa, pa okipe l. Kiyès nan yo tant Veve? Damax. Devan Damax la m sot bouskile l la. Mache pou mwen. Lena fò w chonje. Pa okipe manman pa bon an non. Kyèt, mesye, sa pa Damax? Bon, jodi a m bon sou li. Dat m ap chache misye. Misye, m genlè ap gen fanm nan vre, mesye. Pral wè. Depi m ba l lamen an la, frè m nan tou egare. Kèt, e pa ti fanm ki wè m te renmen an, kèt. Mache, mache! Sa w genyen? Ki bò? A lòt nèg yo bare l. Sa vle di li gwòs nèg la te refize l. Kounye a la manman n al bare l a nèg la. Wi. Sa k te ba w rakonte? Mache, mache. Non, enfòmasyon l ap mande m wi. Oh my God. Frè, sa w gen w poze w konsa menn? Fanm bagay yo menn, bagay yo konplike wi nèg mwen. Mesye, mesye, mesye menn. Tèt chaje, cheve a vin long anpil wi apa. Yeah man. Menm mwen m gen pou m repike pa m yo la menn. Bon mwen pa gen mwayen. Bagay yo tèlman rèd la papa. Epi, A Elena m sot kwaze la menm, manzè. Wi, ban m nouvèl li non men, sa k tonbe? Oh. Manzè vin rakonte m la bagay oh, oh pitit e pou mwen ankò bagay. An l tounen sou dosye sa ankò? Oh pou m ba l on mayo m lè l bezwen, lè l panse avè m pou l pran san. Pa lapèn frè m, pa lapèn. Gen yon di sa la, gen lè kèk moun li bay konsèy. Vwala, vwala, vwala. Parapò desepsyon m ba l devan manman n nan, bagay sa yo, epi moun nan genlè ba l konsèy. Sa pou l fè m mal. Men mayo sal menm li mande w, li pa wont li mande w li klè konsa, eh? Ah monchè, ou pa timoun piti monchè. Si moun nan parèt viv vwa konsa devan w monchè, ou gentan wè kisa l deside fè men. Oh. M te di sa deja, m di e nèg Latibonit li ye, Alèz monchè. Oh. Li pa konn a ki dlo manman m te benyen. Alèz, pa okipe manzè a kesyon w ba li a pou l chache papa pitit li a men. Ah se sa k tonbe menm. Men e pa nou, n ap met may n ap wè sa n ka fè. Desanm la bèl nan mwen an, bon, frechè k ap tonbe. Pa gen anyen non frè m, anyen pa tonbe non baz. Jis poze n ap swiv menn. Chè, yo tèlman dwòl nan menm la papa. Se mye non pati sou dlo m ap pran. M pa p riske pou m fè bagay sa yo menn. Sa se risk li ye menn, m pa ladann. Epi fanmi m pa t ap dakò tou. Ou konprann? A sa kote w ap bay la? Monchè, m ap rive pi devan an la, m gon ti fanm anlè a la, m ap file frè m nan, m pral rive kote l la frè m. Ebyen ale dan. Enben oke frè m. Bat pou pa yon lòt nèg ap bay. M ap ale, m ap ale. Alèz. Sa misye gen misye ap fè bagay konsa oh. Sa w ye la? M pa vle ret pale lakay la avè w. Sa k pase? Chita non va t'aswa. Monchè, bout kout. M vrèman satilfè pou jès la w fè a, paske tant Veve te gentan demoralize wi, li panse pitit la pa t ap gen papa. Kòman pitit la pa t ap gen papa? Ou konn yon bagay? E m pral di e mwen k di w sa sekrè wi. Sa m pral di w kou. Paske fò m eksplike w de Elena avan w al nan ka avè l. Sa Elena gen? Sa vle di ou byen plase pou w konn Elena pi byen pase m? Fò m di w, Elena s on ti fi pye l lejè. S on bagay serye w t ap di menn. Si w bezwen, si e kòb ou bezwen la sa di m se kòb ou bezwen. Sa M ap ba w verite w ap di si e kòb m bezwen. M ap pale w. Ou pa pran m jis lòt bò a la. M panse se yon bagay serye nèg ap pale avè m. Pa di e mwen k di w sa. Ki bagay m pral nan di Elena ou te di m se si lòt bò. Si w konn yon bagay di m. Tant Veve te gentan al devan 3 papa ou fè 3. Pa di e mwen k di w sa. Bon bagay serye w ap pale la la sa. Men. La sa pit la e pit pa m li ye. M pa t vle pran premye yo di e pou w li ye. Wi, m t ap pase. Lòt papa yo pa pran l. E sa m ap di w. Kòman lòt papa yo pa pran l? Yo te gentan pote l bay papa deja? M pa konnen. Kounye a la a, si w ap viv nan kay Elena, bòne Elena. Bòne l. Pou l pa wè nan lòt nèg. On lakou Elena ye, m bòne l la a. Wi, bòne l. Kounye a la a, men tant Veve konn fè kach kouch pou Elena tou wi. Swa Elena la, fò w bay tant Veve prensip wi. Pase l ka kache yon nèg anndan an la epi. Pou vin mande pou Elena la, li di l pa la wi. Veve tout moun sa yo. Wi, fò w pran prensip. La sa talè, ou gen bwè kleren. Pa di e mwen k di w sa non papa m nan. Pa di, si w pa vle m di sa, se ke fè zon ap fè. Amen. M bwè kleren a dlo wi. Kilè sa k fè w ap depale konsa? Depale, ou mèt ale. Damax.